Mwen t ap pale ansanm avèk lòt kondisip mwen yo, m toujou di sa. M di anfèt, peyi sèlman pa fèt de, m te ka di, de politik sèlman. M di ke dabò, premye pwen m toujou wè ki ka fè yon peyi avanse, li rele se ekonomi. Paske nou konn sa ki gen, petèt gen sa ki rele esklav mantal. Anfèt, nou pa lib vrèman. Mwen al pran sa, demen al pran sa, tout ap envite w chak jou, w ap panse se la, men tout tan w pa konn kijan pou demake w, kijan pou konn kisa k anndan w avèk sa w aprann nan, w ap toujou kontinye, w ap toujou ret aprann. M toujou di sa, m pa yon moun, ou sipoze, aprantisaj la pa dwe kanpe. Men a chak fwa ou pran, ou aprann yon bagay, oubyen ou konble yon ansanm de konesans, tout tan ou poko jwenn kijan pou w mete yo an aplikasyon, ou pa sipoze ap kouri ap aprann. Alafen, ou pral twouve w nan yon sèk kote, wi ou konpetan, wi ou fòme, men ou pa itil. Bonsoir tout moun, byenvini nan Vwa Sitwayen. Vwa Sitwayen se yon show ekip Rodney Design mete sou pye yon fason pou ou menm k ap gade jwenn kèk konsèy nan men chak grenn entèvenan ke nou genyen. Mwen menm se Rose Ridji Barbara Joseph. Bonsoir jeune homme. Bonsoir. Kòman ou ka prezante w bay moun k ap gade w yo? Mwen menm se Gustana Gelin, m se moun Okap natif natal. M ap etidye gouvènans lokal UPNCH, m nan twazyèm ane. Mwen se yon antreprenè de fòmasyon, mwen etidye kominikasyon, epi mwen nan domèn atizanal, sa ki te pouse m kreye yon antrepriz ki rele Sommet Collection, ki fè bijou an vit plastik, epi tou m se yon vizyonè, sa te pouse m kreye Gusto Authentique, ki se antrepriz ki pwodui pi gwo mak chips ki gen, m kab di ki gen nan peyi a, ki se Legos. Anpil bagay, anpil bagay. Donk, kòman w ye fizikman e mantalman? Anfèt, m kab di, si n ap prale pou mantalman an, toudabò, nou gen t ap viv nan yon sfè ki yon ti jan pa konfòm. N ap pale de peyi an. Ou konnen ke lè w etidyan epi alafwa ou antre nan yon syèk ki vrèman, vrèman, m te ka di, ki ka frape w kif kif, mantal la p ap osi estab ke sa. Men, piske nou se yon chanpyon, nou se yon venkè, n ap toujou kenbe de jou an jou pou nou kapab atenn objektif ke nou genyen yo. Sa fè m santi ou se yon chanpyon. Paske jan w sot ap di tout bagay sa yo, kanmenm ou se yon chanpyon. Se kisa ki motive w pou w chwazi etidye gouvènans lokal nan moman sa a, kote anpil jèn ap chèche ale nan peyi etranje? Anfèt, m kab di ke ale nan gouvènans lokal la pa t yon, m te ka di li pa t yon objektif ki nou te genyen ki te vrèman stab. Paske se de jou an jou n ap eseye jwenn esans ke nou genyen ki kache nan nou menm. Mwen te renmen syans politik, paske m pa t yon moun ki te ouvè nan biznis, ok. Manman m te toujou ap pouse m pou m al fè, men mwen m pa t, m t yon ti jan timid, ki vle di mwen pa t wè mwen menm k ap kanpe devan moun, devan kamera, prezante yon pwodui ke tout moun ap apresye, m pa t wè m prèske konsa. Men, lè nou wè ke toujou ap, manman m toujou ap di m fò m al nan inivèsite tou, epi m ap chache yon syans petèt ki p ap twò sakaje m, paske m se yon moun ki pè chif anpil. M di si m ka jwenn yon kote ki pa gen anpil chif, m te kay pase ladan, men nou vin twouve nou ladan, men nou vin kòmanse ap jwenn sans nou menm. Sa vle di ke n ap pran pati ki pou nou nan etid n ap fè a, pou nou melanje l avèk konpetans ke nou genyen ansanm avèk sa ke nou fèt ansanm avèk, avèk limyè ke nou genyen ki pou ban nou sa ke nou bezwen an. Kijan ou panse jèn yo ka jwe yon wòl reyèl nan bon jan gouvènans lokal an Ayiti? Anfèt, m panse ke avèk, bon, m te ka di, yon sijè ki ekstrèmeman, ekstrèmeman, k ap pale nan moman la, ki se, an palan de nouvo konstitisyon ki genyen an, nou kab gade ke peyi an, non sèlman li vin gen yon pwoblèm enstabilite politik, anplis tou nou vin gen yon pwoblèm de gouvènans. Sa a ki, m te ka di, ki mete nou an reta. Pwoblèm gouvènans lan, li vin pote echèk nan tout domèn ki gen anndan peyi a. M panse ke si tout tan n ap jwenn jèn k ap entegre syans sa yo, k ap antreprann, k ap kreye, ki konn sa sa vle di fè yon peyi, m panse ke n ap vin gen dabò sa ke n pa gen yo, lè m ap pale de tankou nou manke moun ki pou konstwi peyi a, paske anfèt se moun ki fè peyi, se pa peyi ki fè moun, n ap vin jwenn moun k ap entegre yo, epi tout fay ke nou genyen yo, y ap bouche, sa ap pèmèt ke nou ap, jan m te ka di, nou ap vin jwenn yon lòt, m te ka di, yon lòt mòd ke Ayiti ap vin jwenn yon lòt wout pou kab devlope. Èske ou panse politik ak antreprenarya ka mache ansanm? Wi. Poukisa alò? Ok. Mwen t ap pale ansanm avèk lòt kondisip mwen yo, m toujou di sa. M di anfèt, peyi sèlman pa fèt de, m te ka di, de politik sèlman. M di ke dabò, premye pwen m toujou wè ki ka fè yon peyi avanse, li rele se ekonomi. E depi w anndan ekonomi, se pa sa ki ap montre la. Paske ou toujou wè, le pli souvan, jèn nan di w li etidye ekonomi, ou pa wè, li pa konsakre l a moman a pwopis yo. Ekonomi an, kisa se, kisa peyi a genyen, kisa peyi a ka fè, kisa l ka ofri, kijan li dwe fè kòb. Se sa. E m toujou ap di, mwen menm si m ta prezidan, m pa pral pran moun ki m te ka di sèlman moun ki etidye politik pou anbasadè. Dèfwa w ap bezwen anbasadè pou voye nan lòt peyi, se pa yon moun ki jere koze politik sèlman. Se yon moun ki pral gade kisa peyi pa l la ka ofri lòt peyi a an tèm de komès e kisa lòt peyi a genyen ki ka pwopis pou peyi pa l la. Sa vle fè ke ant antreprenarya ansanm avèk politik, moun yo dwe ba yo chans pou yo kominike ansanm, pou yo kapab avanse. Paske si yon moun ta prezidan jodi a ann Ayiti, ta di ke li gen yon, kòman m te ka di sa, li gen yon, kòman yo rele tèm sa, li gen yon politik, li gen yon pwogram politik ki baze sou ekonomi, m panse ke fòtman l ap jwenn sans antreprenarya a te ladan. A di antouraj li ap bezwen moun ki eveye nan domèn sa, ki pou pèmèt ke pwogram politik sa ka avanse de jou an jou. Kisa ki te pouse w lanse Ligos? Anfèt, lè m t ap kòmanse, m sonje m te di ke m se yon vizyonè. M panse ke sa se premye pwen ki fè m kreye Ligos. Paske m toujou ap di ke pou ki rezon nan, m te ka di nan klas ke m ye a, pwodui lokal yo non sèlman toujou pa gen diferans sou mache a e yo pa gon estanda. M di, m dwe entegre m nan domèn sa, m dwe lanse yon pwodui ki diferan de tout sa ki genyen. E menm si m panse ke m ap jwenn plis fay, paske se mwen k ap pran premye risk lan, men m panse ke si m fè premye wout la, m ap rale anpil lòt jèn. M t ap fè yon etid sou Lay's, ki se youn nan pi gwo mak chips ki genyen aktyèlman la dan lemonn. L ap vann nan plis ke 122 peyi. M di ok, Ayiti ka pwodui bannann bokou, Ayiti gen pòmdetè bokou, poukisa ke nou menm nou pa gon mak chips tou, ok, ki ka sou mache a, k ap vann patou dan lemonn? Nou ka plante, nou gen tè, nou gen peyizan yo la, nou senpman bezwen yon moun ki pou mete yon izin an plas, epi ki pou transfòme sa yo, bay estanda, bay fòm, epi pou voye vann li e pou vann li tou nan peyi a. Se ki mesaj ou vle pase atravè Sommet Collection? Mwen se ke Sommet Collection, mesaj mwen vle pase ladan, mwen menm mwen se yon moun ki, m te ka di, ki vle konsakre m dirèkteman a devlòpman kiltirèl anndan peyi m. M panse ke yo te envite m yon fwa, epi mwen menm m toujou gen yon ansanm de pwodui ke m fè, swa m fè ansanm avèk sen ki gen anndan peyi a, swa m fè ansanm avèk drapo, swa m fè ansanm avèk dè imaj ki lye ansanm avèk kilti peyi a. Epi lè m al nan ekspozisyon an, epi gen responsab ki di m ke tout pwodui sa yo m gen la p ap ka ekspoze. Paske mwen vin nan yon fwa ke yon legliz ap fè, mwen m se yon atizan, mwen gen yon dal pwodui ke m fè, si pwodui sa yo rive nan nenpòt peyi sou latè y ap tou di men kiyès yo ye, men kote yo soti, e w ap wè tout peyi k ap avanse konn sa ki rele valè kiltirèl yo. Alòske ou rive nan yon espas kote yo di ou pa ka ekspoze l, paske li gen rapò petèt a dyab, se sa m panse. M di ok, m di m pa gen pwoblèm, mwen p ap ekspoze menm, e m di m gen pou misyon ka kreye yon mwayen fè tout imaj sa yo ka vann patou dan lemonn. Sa se yon pwojè ke m ap travay sou li trè di la, kote menm jan ou ka monte sou Alibaba, ou wè yon chèn Gucci, ou wè Versace, tout sa yo, panse ou ka monte sou yon sit kote w ap wè bèl pwodui ki fèt an Ayiti e egzakteman ansanm avèk sa ki gen rapò a kilti peyi an. Se sa. Kòman w te santi w le jou lè tankou ou t ale pou ekspoze? Se te yon pastè? Bon, m pa konn ki wòl li egzakteman, men m panse ke se youn nan. Yon manm legliz. Yon manm anndan legliz la. Kòman w te santi w e kòman w te reyaji le jou? Mwen pa t twouve twò mal, paske m te di petèt se pa fòt moun nan. Paske nou konn sa ki gen, petèt gen sa ki rele esklav mantal. Anfèt, nou pa lib vrèman. Ok, e chak fwa yon moun pral eseye poze tèt ou kesyon, èske m lib? Èske m panse sa m dwe panse? Oubyen èske m fè sa m dwe fè? Ou pral rann kont ou pa lib. E lè w ap chache mete w lib, w ap toujou wè anpil obstak. E w ap toujou wè, menm lekòl fè sa. Mwen, m konn al swiv kou, epi lè m rive, m di, bon, ok, kou sa enpòtan, se vre. Men, mwen menm, kou sa pa enpòtan pou mwen. M toujou di sa. Lè m di, kòman kou a fè pa enpòtan pou ou, paske w bezwen nòt la pou pase, m di, wi, m bezwen nòt pou m pase, men nòt pou m pase a p ap itil mwen anyen. M jis bezwen konesans pou m al mete ansanm avèk sa m genyen deja ki pou fè m reyisi. Gen kou ka ban m, m di ok, kou sa, m pa bezwen ekspè ladan. Si m tèl moun, m ap ka aple yon ekspè, si m bezwen, men m pa bezwen ekspè nan tout. Ou al lekòl, ok, fò w ekspè nan mat finansyè, fò w ekspè nan kontabilite, m pa, yon sèl moun, m pa bezwen tout sa yo. M bezwen ka panse, ka kreye, m gen yon ekip ki gen tout moun ladan ki ka fè l. E se sa ke pa dakò. Chak moun dwe, ou dwe gen yon bagay pou ka fè. Nou tout p ap janm ka fè tout bagay ansanm. Pou emisyon sa monte, e pa sèl ou, gen moun ki nan kamera, gen moun ki nan videyo a, e se sa. E se la, lè w rive nan lojik sa, ou pral admèt ke w pa lib. Paske si w pa bat pou fè mwayèn nan tout, y ap mete w deyò. W ap pèdi diplòm nan, w ap pèdi lisans lan. Ou oblije fè l. Men ou pa lib. Ki difikilte ou te rankontre kòm jèn PDG an Ayiti? Epi kijan ou te rive simonte sa a? Anfèt, m toujou rankontre e m toujou ap simonte, ki se sa ki gen rapò a finansman. Sa w konnen ke an Ayiti ke l ap difisil pou yon startup oubyen pou yon jèn antreprenè jwenn prè. Ok, ou gen de chwa, se swa ke ou fè sa ki rele oksilyè, lè m di oksilyè kòmsi ou kreye yon lòt sous de revni ki ka ba w kòb pou fè sa w bezwen fè a, oubyen w al prete yon kòb, kòm m te ka di, ou pran kout pwen an. Ou oblije fè l, e lè w fè l, ou gentan wè ki risk ke w ap pakouri, men ou oblije fè l paske ou p ap jwenn prè antanke yon startup. Se sa k fè, sijè memwa mwen, se sou sa m vle baze. Poukisa ke Leta pa rive jwenn startup yo pou l ba yo lebra k ap ede, k ap agrandi ekonomi an. Paske chak fwa gen yon startup ki jwenn lebra pou l avanse, se 10 moun oubyen 5 moun retire nan chomaj. Aktyèlman la, chak fwa m ap fè pwodiksyon, mwen toujou, mwen gen plis ke 5 moun ki nan pwodiksyon. E lè m fè pwodui a, m mete l sou mache a, gen plizyè jèn ki pran l an gwo, k al revann li. Ki vle di, si jèn nan estime ke li ka vann 10 kès pa semèn, l ap fè pandan semèn nan, li pwobab pou l fè 5 a 800 dola pandan semèn nan. La, se ekonomi an ki jwenn lebra. Imajine ke yon antrepriz konsa jwenn plis lebra, plis finansman pou l agrandi kad li, se plis moun k ap avanse. E ki mesaj ou te ka kite pou moun k ap gade w yo? Donk, se yon fason pou yo ka pote èd an ka ou? Anfèt, m toujou di ke, premyèman, nou sipoze konsome pwodui lokal yo. Ok? Mwen, m toujou di tèt mwen sa, lè m rive kote mwen jwenn de pwodui ki menm jan, mwen gade ki kote yo soti. Paske ou gen objektif pou kapab konsome pwodui lokal yo. Se ou ki pou konsome l pou kapab agrandi. Nou sipoze e renmen peyi nou, renmen tèt nou, nou sipoze, m te ka di, toujou fè sa ki bon. Paske toutotan gen plis bòn aksyon k ap poze, se toutotan n ap jwenn mwens pwoblèm. Se ki pi bèl reyisit, m te ka di, sa tankou ki toujou make w depi pandan w te kreye Ligouz avèk tout sa w te fè yo deja? Se kisa ki plis make w nan tout? Sa ki toujou plis make m, se a chak fwa mwen jwenn yon grenn moun ki goute pwodui a, ki di m wi li bon, li renmen sa m fè a. Tou senpleman sa. Donk, gou a rive kote li te sipoze rive a. Vwala. Si w te gen pouvwa pou w chanje youn nan pi gwo pwoblèm peyi a, demen se kisa l t ap ye? M ta kab di se konsepsyon, oubyen m te kab di se ideyoloji ki gen anndan lekòl. Ant lekòl klasik e inivèsite. Chanje ideyoloji a. Fè moun yo wè bagay la nan sans ke li dwe ye a. Wè bagay la nan dimansyon ke li dwe rive a. Kijan ou wè kontribisyon ou kòm jèn lidè nan chanjman sosyal peyi a? Mwen, kontribisyon m nan chanje anpil. Paske m se yon moun ki renmen ekip, ki renmen fè ekip, ki renmen rezotaj. M se yon moun ki renmen bay moun, pataje avèk moun sa m genyen. Se sa k fè, mwen toujou jwenn plizyè lekòl pwofesyonèl ki fè diferan kou. M toujou di yo, nenpòt lè ou vle, m disponib. M pa bezwen kòb. M disponib, ann fè yon, m te ka di, ann fè yon konferans avèk jèn k ap aprann metye a. Paske mwen menm, avan ke m jwenn sa yo, mwen te twouve m nan menm kad sa yo. Paske m etidye karelaj, mwen etidye koup kouti, mwen etidye yon pakèt, men chak fwa m etidye yo, m pa t janm konn kijan pou m demake m sou mache a. Ou ka konprann ke lè w jèn, anpil lekòl pwofesyonèl, jodi a w ale ou pran graphic design, demen w ale ou pran sa, demen w ale ou pran sa, tout ap envite w chak jou, w ap pran sila, men tout tan w pa konn kijan pou demake w, kijan pou konn kisa k anndan w avèk sa w aprann nan, w ap toujou kontinye, w ap toujou ret aprann. M toujou di sa, m pa yon moun ou sipoze, aprantisaj la pa dwe kanpe. Men a chak fwa ou pran, ou aprann yon bagay oubyen ou konble yon ansanm de konesans, tout tan ou poko jwenn kijan pou w mete yo an aplikasyon, ou pa sipoze ap kouri ap aprann. Alafen, ou pral twouve w nan yon sèk kote, wi ou konpetan, wi ou fòme, men ou pa itil. Ok, si jodi a m vini, m aprann de twa bagay, fò m ka di kijan m ka mete yo an aplikasyon. Kounye a, pandan yo an aplikasyon, bon m kontinye pran, paske lavi pa janm sispann aprann. Toutan w ap aprann, w ap mete an aplikasyon. Se sa. M kwè tout ap tande sa w di a. Se pa rete ap kontinye fè etid, fè etid, men lè w pran, fò w pran sa w pran an epi pou ka, li ka vin sèvi w. Vwala, pou ka sèvi w oubyen sèvi sosyete a tou. Ki modèl ki enspire w nan lavi, kit ayisyen oubyen etranje? Anfèt, mwen jwenn plizyè modèl. Pou m kòmanse, m kab di ke premye modèl ke nou gen la, ann Ayiti, se yon jèn parèy tankou nou menm, ki se Ozil Lawrence, paske li gen yon pwodui ki rele Pikolè Kasav. Lè m premye wè l, m di nan tèt mwen, m di, kounye a, gad kòman blan yo kontinye fè kòb sou tèt nou. Premyèman, m gade non an, epi m gade konsepsyon an. Nan tèt mwen, l ap difisil pou Ayisyen fè jan de travay sa, paske m abitye wè kijan Ayisyen yo fè l. E pa di m di sa Ayisyen yo fè pa bon non, men yo pa renmen mete yo nan yon estanda kote yo dwe rive. Se apre lè m vin aprann men kiyès ki fè l, men kiyès ki dèyè l, m di waw, sa a se yon jèn ke m dwe swiv. Anplis, pa rapò a liv m li, mwen renmen konsepsyon Robert Kiyosaki, ki se yon, m te ka di, se yon ameriken dorijin, m pa sonje ki lòt nasyon li ankò. Mwen renmen konsepsyon ke li toujou pataje ansanm avèk mond lan nan liv yo. Mwen pran l kòm modèl. Men gen anpil lòt ankò ke m pa twò sonje non, men m toujou swiv yo sou rezo a, swa nan sinema ke yo jwe oubyen nan liv ke yo ekri. Ki valè ou mete avan tout bagay nan lavi w ak nan biznis ou? Anfèt, sa m mete a, se ke m ap di ke se sa m ap vann nan, vann li byen. Ok? Se atire plis moun vin sou sa w ap fè a. Paske, anfèt, se vre se kòb ki pouse nou fè tout sa n ap fè. Se kòb la nou bezwen, men se pa dirèkteman dèyè kòb la nou ale. Nou ale dèyè sa ki rele konstwi yon brand, konstwi yon valè kote tout moun ka vin pran sipò ladan. Se sa, sa w ap fè a, m p ap fè l pou mwen. Dayè, objektif ke m gen ansanm avèk Ligouz, m si e sèten ke mwen p ap jwi l. Se pitit mwen, se peyi a k ap jwi l. M si e sèten ke m p ap jwi l. Men, fò m ka konstwi yon valè, fò m ka fè pepinyè, fò m ka montre kisa k valè a, menm si pa la, menm si m pa la. Pito m ta vin, ta rive yon lè di bon l ap fèmen sa, pou popilasyon di non l pa ka fèmen. Paske moun ki te kreye l la, te gentan ba l yon vizyon. Si w pa ka kite l, y ap ba w lòt moun jere l. Se sa. Donc, tout ce qui mérite d'être fait mérite d'être bien fait. Voilà. Ki konsèy ou t ap bay yon lòt jèn ki ta renmen antre nan antreprenarya, men ki pè risk? Ah, renmen risk. Wi, sa w pè a, renmen l. E kòman l ap fè pou l renmen l? Anfèt, pou renmen l, se pran risk la. Ok. Paske, m pa ka di w renmen l, paske m pa konn ki fòmil, mwen menm m pa konn ki jan m fè renmen l. Chak fwa m pral pran l, dèfwa m konn kriye lè m pral pran risk la. Ok, men m pa ka kouri di w renmen konsa. Sèl fason m ka di w, se leve bon maten pran risk la. Pran premye a, pran dezyèm nan, pran twazyèm nan, epi w ap renmen pran l. E lè w renmen pran l, kounye a, ou pral wè ke ou dwe pran l. Toudabò, se pasyan, paske lè w pa di, paske depi, gen moun panse depi ou pran risk, w ap tou reyisi. Non, ou ka pran pou w tou echwe. Fò w pasyan. Premye kou, dezyèm kou, ou dwe pasyan. Ou dwe rete motive. Pa tann se videyo sou rezo a ki pou motive w. Pa tann sèl moun al sou moun, ou dwe kapab remotive pwòp tèt ou. Mwen menm, chak fwa m santi m demotive, dabò m kriye oubyen m koute mizik, apre m remotive tèt mwen, epi m pral jwenn antouraj ki pi pwòch mwen m ka konte sou yo pou m jwenn rès boustaj la. Men dabò mwen menm, ou dwe ka motive tèt ou dabò. Epi, lòt sa m ka di se prensip, disiplin, respè. Yon fwa ke w mete tout sa yo nan aplikasyon, boum! W ap eklate, menm si w poko eklate. Paske depi tout sa yo byen mache, ou mèt rete close. Mwen kanmenm m kwè m jwenn wi donk. Premye a se fò pasyan, paske fò dabò fò renmen risk la. Wi, fò renmen. Eseye, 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 kanmenm w ap vin renmen l. Vwala. Fò pasyan e fò w gen prensip. Wi. Disiplin. Disiplin. Fò w kapab motive tèt ou. Motive tèt ou dabò. Ou menm. Se pa moun ki pou motive w non, paske gen anpil moun dèfwa, lè yo santi yo, m te ka di yo demotive, y ap tann yon moun ki pou vin motive yo, oubyen pandan sou entènèt la pou yo jwenn yon videyo pou motive yo. Non. Dabò ou se premye sous la. Fòk ou se yon, m te ka di fòk se yon sous ki renouvlab. A chak fwa ou bese paske ou p ap janm ka rete motive tout tan. L ap toujou mande pou bese. E sitou, w ap viv nan yon peyi kote estrès la vrèman a grand echèl, w ap toujou bese. Ki vle di fòk ou menm ou kap remotive tèt ou, remotive tèt ou, jiskaske ou rive nan yon nivo kote ou vin pa pè paske nou, m poko rive, gen moun nan ki poko menm pran risk la, ki gentan ap tranble. M toujou di, e moun ki ap pran pi gwo risk yo. Ok, moun yo di, an nou pa egzanp, an nou pran pa egzanp, ok, Messi, ki se yon gran jwè foutbòl. Ok, tout moun sou li. L ap al jwe nan yon stad kote gen plis ke konbyen milyon moun ki pral asiste li, l pral jwe nan pil fawouch. Ki jan li fè? Men ou menm, ou pa menm gen 10 moun k ap rele nan tèt ou. Ok, paske risk la dabò, lè ou gen yon kantite moun ki pral rele nan tèt ou, kote se la, a di fò w kapab pran l. Ou poko nan yon nivo, men eseye, eseye, jiskaske ou ka simonte a nenpòt obstak. Si ou pa t antreprenè oswa etidyan, se kisa ou t ap ye jodi a? Ah, m t ap yon atis. Bon, m se yon atis, paske mwen gen plizyè mizik ke m fè. Ah bon? Ah bon, wi, mwen gen plizyè mizik ke m fè. M chante prèske, m ta ka di prèske 100% sosyal. Mwen te lache pou yon bòn koz. Ou ka ban m yon ti akapela? Oubyen moun k ap gade w yo? Sanble w timid. Kòm ou te di talè ou te timid, men m wè sa pa nan ou. Donk, sa li w chase, men se chante a. Paske ou kite sa yon bon ti tan, donk. Ou pa vle fè tout vwa yon sèl kou? Non, mwen pa vle. E nou pral rive nan ti pati ki vrèman bèl, men ki kout tou. Ki koulè prefere w? Nwa. Chyen ou chat? Chyen. Rivyè ou lanmè? Lanmè. Oh là là. E gad yon fim oubyen fè yon lekti? Gad yon fim. Yon peyi ou ta renmen vizite? Kiyès mwen ta di? Ki peyi m ta renmen vizite? Ki peyi ki gen plis? Ok, Lachin. Peyi ou pi renmen an? Ayiti. E m ka di ki mo, yon sèl grenn mo ki ka dekri ou menm? Chanpyon. Oh là là! Depi talè a w ap di m mo chanpyon. Yon abitid ou genyen chak jou pou kenbe tèt ou pozitif. Leve, gade pil moun ki m dwe yo, gade kote m vle rive yo. Kite yon mesaj pou chak grenn jèn k ap gade yo la. Kèt, sa m ta di yo la? Konn kisa w vle devni. Konn kisa w vle devni, epi fè tout sa ki bon yo pou w kapab reyisi. Vwa Sitwayen te kontan gen w jodi a. Dakò, mèsi mwen menm tou, mwen te kontan prezans la mwen. Pa bliye kontinye like, pataje, kòmante. E, vrèman Ligouge ou di ke li sou tout mache a. Si yon moun ta renmen kontakte w se kòman l ap fè? L ap jwenn mwen nan 34 47 24 63. Se 34 47 24 63. Nou gen WhatsApp sou li. Epi pou Natcom se 55 10 15 15. E sa, si w ale sou Instagram, se Ligouge Chips. Facebook, Ligouge Chips. Pa bliye kontinye like, pataje, kòmante. Babay tout moun.